nou pral montre sa de jou an jou, kouman Kreyatè Ya te goumen pou Ayiti. E nou pral montre de jou an jou tou kouman Ayiti nan Bib la. Pou nou kòmanse, an nou konsidere konstitisyon peyi a. Non, se pa konstitisyon sa a, non. Nou ap pale premye konstitisyon peyi a. Sa ki te ekri nan 1805 lan. Sa ki te siyen pa Anperè Jan Jak Desalin menm, li menm ki te fonde nasyon ki rele Ayiti a. An nou li kisa ke konstitisyon an te di. An nou li kisa Desalin te di, kisa zansèt nou yo te di. An nou gade pou nou etidye byen, pou nou wè kouman yo te wè bagay yo. E pandan ke nou ap fè etid sa yo, gen bagay ke petèt nou pa t janm te konsidere, ke nou pral oblije konsidere. Èske se Satan Ledyab ki te goumen pou Ayiti? Oubyen èske se Bondye menm? Èske se seremoni vodou ki te bay Ayiti endepandans? Èske se seremoni vodou ki te kreye chemen sa a? Oubyen èske se te pawòl Kreyatè a? An nou gade pou nou wè kisa Jan Jak Desalin di. An nou li de yon twa pati nan Konstitisyon Enperyal Ayiti ki siyen 20 me 1805. E anvan ke nou li l, dokiman sa yo, yo piblik, yo pa yo kote ki twò lwen pou nou kapab pa kapab jwenn yo. Depi nou bezwen yo, nou kapab kontakte Frè Michel nan radyo a, e nou kapab kontakte m tou. E mwen ap bay nimewo telefòn mwen lè seksyon sa a fini. An nou kòmanse. Lè nou li nan Konstitisyon Enperyal Ayiti de 1805, nou li depi nan premye pati a, kote ke gran frè nou yo, zansèt nou yo ekri, an prezans de l'Être suprême. Nou pran l an fransè anvan, pou nou kapab montre w ke konstitisyon sa a, se devan Être suprême nan ke yo te fè deklarasyon sa a, devan Papa nou ki nan syèl la. Nou fè distenksyon sa a paske an kreyòl la yo ekri devan Gran Mèt la. Men se pa sa orijinal la te di. Se lè yo ap tradwi l an kreyòl, yo mal tradwi l. Olye pou yo mete Être suprême oubyen Papa nou ki nan syèl la, kreyòl la mete Gran Mèt la. Kounyela nou pral li l an kreyòl, men nou ap li l avèk mo ki ta sipoze ladann nan. Se pa Granmèt, men se Kreyatè Ya. An nou li l. Devan Kreyatè Ya. Kote nou tout ki gen pou n mouri yon jou egal ego. Li menm ki kreye tout kalite diferan kreyati nan kat pwen kadino pou l montre jan li gran, pou l montre fòs li, jan l ka fè sa l pito, jan l pito, devan lanati, kote san rezon, epi pou sitèlman lontan nou t ap viv tankou pitit deyò. Premye konstitisyon peyi a se yon deklarasyon ke yo fè devan Bondye. Zansèt nou yo di ke pou san rezon epi pou sitèlman lontan nou t ap viv tankou pitit deyò. Ki diferans ki genyen antre yon pitit deyò avèk yon pitit anndan kay? Yon pitit ki anndan kay, Se mèt kay la menm ki se papa l, e li gen pou li eritye tout sa ke mèt kay la genyen. Eben nou menm Ayiti, nou pa pitit deyò. E nan konstitisyon sa, nou wè ke zansèt nou yo te konprann trè byen ke nou pa pitit deyò, nou se pitit kay. E ki kay? Mezon Letènèl la. An nou kontinye li. Kounye la nou prale nan atik 28 pou nou antre anndan konstitisyon an, pou nou wè kiyès ke zansèt nou yo te bay glwa pou endepandans Ayiti. Èske se te lespri zansèt ke yo t ap adore? Èske se te Ezili Dantò oubyen Ogou Feray? Èske se te yon kontra ki te siyen avèk Satan Ledyab, jan ke anpil nan etranje yo, tankou Pat Robertson, ap preche l toupatou lemond lan? Èske se sa ki te fèt? An nou li atik 28 e an nou pran pou nou eseye tande byen ki deklarasyon ke zansèt nou yo, yo menm ki te viv revolisyon an, yo menm ki te vide san yo atè pou nou menm kapab gen libète jounen jodi a, an nou wè kiyès ki te ede yo, kiyès ki te goumen pou yo, an nou wè kouman batay la te fèt, kouman yo te pote viktwa. An nou tande kisa ke yo di. Atik 28. Depi premye kout kanno lalam nan tire, tout vil yo ap disparèt, epi nasyon an tout antye ap leve kanpe. Nou menm, responsab ki siyen dokiman klè epi kare sila a ki genyen ladann dwa sakre tout moun ta dwe jwi epi tout devwa sitwayen yo blije akonpli, nou remèt li nan men majistra yo, papa yo ak manman yo ki responsab fanmi yo, sitwayen yo ak lame a, pou yo voye je sou li epi pwoteje l. Tande! Nou ankouraje neve nou yo respekte l, epi n ap voye yon gwo kout chapo bay zanmi libète toupatou, moun ki gen bon kè yo nan tout peyi. Pou nou, sa se yon siy klè ke gen yon Bondye ki bon tout bon, ki li menm, atravè lwa pa li, ki la pou tout tan, te ba nou limyè ak chemen pou n te rive kase chenn lesklavaj epi pou n te rive vin yon pèp lib, sivilize epi endepandan. An nou repran dènye pati a ankò. An nou konprann byen kisa ki ekri la. Nou li, Nou ankouraje neve nou yo respekte l, epi n ap voye yon gwo kout chapo bay zanmi libète toupatou, moun ki gen bon kè yo nan tout peyi. Men pati a. Pou nou, sa se yon siy klè, yon siy klè ke gen yon Bondye ki bon tout bon. Glwa a se pou Bondye ke li ye. Gen yon Bondye ki bon tout bon, ki li menm, sa ta di Bondye, ki li menm atravè lwa pa li. Wi, frè Michel, yo rekonèt lwa kreyatè a. E kisa ke yo di de lwa kreyatè a? Yo di ki li menm, atravè lwa pa li ki la pou toutan. Zansèt nou yo pa deklare n ap viv sou lagras, nou pa bezwen obeyi kòmandman Kreyatè a. Yo te konprann ke kòmandman Kreyatè a la pou toutan. Pawòl Bondye pa konn pase mòd. Li etènèl. Yo konprann, frè Michel, ke pawòl Bondye la pou toutan. Viktwa ayisyen an se w gras li ye, men gras la li la pou moun ki ap kenbe pawòl Kreyatè a. Nou li ankò, ki li menm, atravè lwa pa li, ki la pou tout tan. Kisa lwa fè? Lwa pa li ki la pou tout tan te ba nou limyè. Lalwa Kreyatè a bay limyè. Te ba nou limyè ak chemen. Se pawòl Kreyatè a, lwa li yo ki chemen an, se lwa li yo ki limyè a. Se sa ke nou li nan Bib la. Lè nou li Bib la, nou wè ki kote ke zansèt nou yo te jwenn fòs pou yo goumen kontre twa pi gwo anpi ki te egziste sou tè a. Yo jwenn tout fòs yo nan Kreyatè a. Yo jwenn tout fòs yo nan pawòl Kreyatè a. An nou li Sòm 119, vèsè 105. Pawòl ou se yon chandèl ki fè m wè kote m ap mete pye m. Se yon limyè k ap klere chemen mwen. Pawòl ou se yon limyè k ap klere chemen mwen. Se sa ke nou sot li nan konstitisyon an. Ke lalwa Kreyatè a ba nou limyè ak chemen. E lalwa Kreyatè a, se pawòl Kreyatè a ke li ye. Kisa ke lalwa Kreyatè a ye ankò? An nou li Sòm 119, vèsè 142. Jistis ou la pou toutan. Lalwa ou se verite. Lalwa ou se verite. Ebyen, lalwa Kreyatè a se limyè, li klere chemen e li se verite. An nou al nan Sòm 119, vèsè 160. Tou sa ki nan pawòl ou se verite. Tout jijman ou yo se jijman ki san patipri, yo la pou tou tan. Nou li, pawòl ou se verite, yo la pou tout tan. An nou reprann ankò. Nan Sòm 119, vèsè 142, nou li ke lalwa ou se verite. Nan menm Sòm nan, nan vèsè 160, nou li, pawòl ou se verite. Se paske pawòl Kreyatè a, se lalwa Kreyatè a ke li ye. Tout sa ki soti nan bouch li, se bagay ke nou sipoze fè. Tout sa ki soti nan bouch li se yon kòmandman. Tout sa ki soti nan bouch li se lalwa l ke yo ye. Nou li, lalwa ou se verite, pawòl ou se verite, yo la pou toutan. Ebyen, se pa pou san rezon ke Emanyèl te di nan Jan 8, vèsè 32, N'a konnen verite a, lè sa a verite a va ba nou libète nou. Verite a va ba nou libète nou. Poukisa? Paske verite a, se nan pawòl Bondye ke nou jwenn li. Se nan lalwa Bondye ke nou jwenn li. E kisa ke nou te li? Ke se lalwa Bondye ki se limyè ki klere chemen nou. Se limyè sa a ki te klere yon chemen pou zansèt nou yo kapab pote viktwa sou twa pi gwo pisans ki te egziste nan epòk sa a, Angletè, Espay, avèk Lafrans ki te dirije pa Napoleyon menm. Kreyatè a te avèk nou paske nou t ap opere daprè pawòl li, daprè lalwa li. Li te avèk nou paske lalwa Kreyatè a se li menm menm ki te yon limyè pou nou avèk chemen pou nou pote viktwa. Wi, yon limyè pou klere chemen m. Eben, se sa ke zansèt nou yo ap di la. E yo mete l sou papye pou pawòl sa ke yo ekri a egziste pou toutan. Nou li ankò, ki li menm, Bondye, atravè lwa pa li ki la pou toutan, te ba nou limyè ak chemen. Kisa limyè ak chemen bay? Eben, nan Bib la nou aprann ke lè ou konnen verite a, verite a ap ba ou libète. Verite a, se pawòl Bondye, se lalwa Bondye ki verite a. Nou li, te ba nou limyè ak chemen pou n te rive kase chenn lesklavaj. Lalwa Bondye bay limyè ak chemen pou n te rive kase chenn lesklavaj epi pou n te rive vin yon pèp lib, sivilize epi endepandan. Ebyen, chè oditè, zansèt nou yo, Desalin, Anri Kristòf, se Kreyatè Ya, Papa nou ki nan syèl la, ki te kreye syèl la ak tè a, se li menm ke yo bay glwa. Yo deklare se daprè lalwa l yo jwenn limyè. Se lalwa l ki la pou toutan ki te klere chemen an pou Ayiti kapab kase chenn esklavaj la, pou jounen jodi a mwen menm avè w kapab lib, sivilize epi endepandan. Ebyen, frè Michel, men li la wi nan konstitisyon peyi a. Li pa yon sekrè non frè m. Konstitisyon an li nan 2 pati, se dezyèm pati a, pati ki yo rele pati sa dispozisyon jeneral. E se atik 28 nan dezyèm pati a ke nou jwenn bèl bèl pawòl sa yo ekri. Ebyen, kouman m konprann li, kouman ke edikasyon yon pèp fonksyone pi souvan, se daprè yon korikilòm. E kounyela a, se moun ki ekri e etabli korikilòm nan ki kounyela detèmine kisa ke timoun nou yo ap aprann lekòl. Malerezman, frè Michel, se depi twò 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 lontan ke se fransè yo, se Lafrans ki ap fè edikasyon Ayiti avèk Ayisyen. So, se moun ke nou te venki yo, moun ke nou te bat pou nou pran endepandans nan men yo a, kolon an, se menm opresè sa a ki jounen jodi a ap fè edikasyon nou. Eben, se tou nòmal, frè Michel, pou yo ba nou manti. E pou yo ba nou manti depi nou fèt, pou jistan nou mouri, pou nou kapab toujou panse ke Bondye ki kreye syèl la se avèk yo menm li ye, pou nou kapab toujou panse nou menm ke yo trete kòm plizyè non, tankou, e lè yo di nèg, yo vle di nou se vye bagay, yo trete nou kòm yon malediksyon ki soti nan Kam, ebyen nou menm yo vle pou nou panse avèk kwè ke nou pre Satan. Eben, pwoblèm nan, se nan edikasyon an, nan korikilòm nan. E li, se premye fwa nan listwa lemonn, kote ke se moun ki pèdi batay la, se li menm ki ap edike moun ki pote viktwa a. Eben, dènye pawòl la se dèske li lè, li jou pou se nou menm ki fè edikasyon pitit fi nou yo ak pitit gason nou yo. Li lè, li jou tou pou nou konsidere e rekonsidere tout sa ke nou te aprann de istwa nou, tout sa ke nou te aprann anndan lekòl nèt, e tout sa nou te aprann anndan legliz tou, pou nou kounyela egzamine tout choz e pou nou kenbe verite a, pou nou kenbe sa ki bon. Mèsi frè Michel, e ankò se yon plezi pou mwen, privilèj la se pou mwen rete avèk le Très-Haut. N a wè demen.